Ou pa pran woulib sou do moun. Ou degaje w a fòs pa w pou fonksyone. Ou pa ka mache pou lage kò w bay moun. Gen kote w rive, se Bondye ede w, se pou l sòti avè w. Pa egzanp, yè swa bonè, nou pandan nou ta pral tèmine, epi m te pwomèt pèp la yon temwanyaj, epi pèp la yon temwanyaj. Men sepandan, pandan m ap pale la, m santi rapidman m t ap renmen esplike w an tèm daksyon pèsonèl kòman gen de kote w rive, ou bezwen yon kout men, kout men an pa, li p ap vini de yon fanmi w, ou p ap jwenn li de fanmi w. Se pa paske fanmi an move moun, men se paske kote w ye a la, limit pa li. Ou konprann sa m di w? Li nan limit li. Pa egzanp, byeneme, m te sot fè yon toune, m te sot fè yon toune, yon toune sou Gran Sid. Lè m fin fè toune Gran Sid la, epi m antre, m fatige, m antre granm maten. Pandan m kouche, epi Lesentespri sekwe m. M te sezi, epi m repantan, epi m kouche ankò, li souke m. Li leve ale ayewopò. Epi m kouche toujou. M panse se a tèt mwen m ap pale. Donk, paske li pa ka di m al ayewopò. Paske nan peryòd li t ap di m al ayewopò a, m pa t ko gen paspò. Men m te gon tèm, m te gon levanjil m t ap preche sou la lafwa. Sa vle di la gloire de Dieu par la foi. M ekri premye liv mwen la gloire de Dieu par la foi. Gonayiv ka chonje bagay sa, lè m vin preche kot pastè Claude Jean, te gon bann manm legliz la ki t achte liv sa, la gloire de Dieu par la foi. Donk, m te vin di fò m esperimante lafwa. Pa egzanp, pa egzanp, si w pran kòz ou gen pou jete Satan. Donk, gen de lè fò w eseye pisans la, menm si se yon fomi, se yon mouch, se yon mabouya. Donk, paske si w pa ka chase yon mouch, ou pa ka al nan kò Satan. Ou pa konprann sa m di w? Sekirite a, gen kote l rive, fò l pèsonèl. Kòmsi, fò l pèsonèl. Gen vye jou pou w kanpe devan, se Bondye ki pou kanpe avè w. Ou pa ka kanpe ak moun. Konbyen moun ki dakò ak sa m ap di a la? Donk, m t ap preche mesaj la, lafwa, lafwa. E donk, yon ti sou tèm ke m te genyen, se an espanyòl, te toujou ap di, la gloria de Dios por la fe. Donk, lè sa a, m kenbe mesaj la. Lè pèsonèl la di m al ayewopò, kounye a, piske m te toujou preche, Dye ka voye w peyi l vle. Si l pa gentan fè paspò l ka voye w ale. Si l vle. Lè sa, pou mwen tout foli m pral pale san paspò. Donk, se te vrè aksyon mwen li menm sa ye. Pou mwen yo pa kwè m ankò. Pran direksyon ayewopò. Kan m fè sa m rive zòn 3 mè. Paske 3 mè pa Se te yon ti forè ki gen kèk pye bwa la. Epi m tande Bondye vwa di m desann. M pèdi espwa. Paske m te panse m pral pati san paspò, paske li ayewopò. M konn ayewopò sa avyon k la. M pa menm enterese ak machin, ni bourik, ni cheval. Paske m konnen m ap rale yon souf e m te gen, epi m te gen, epi m te gen pwomès la. M tèlman mache nan bwa pou Bondye, epi gon yon jou pandan m ap soti, m ap soti Abriko, epi nan tèt machin nan, li di m ap voye w dans le monde entier. M ap fè w bouke vwayaje. Kounye a m panse pwomès la gentan rive. Reyèlman, m mete ti rad ki pi byen an sou mwen, epi m pran direksyon ayewopò. Sepandan, se zòn Kafou Vensan a layewopò, se yon kote ki pa pran 5, 10 minit nan yon ti kamyonèt. Donk, se yon bagay ki pase 2001. Donk, ki pase 2000, 2000, antre 2001. Mentnan, kan m fè sa, m ap avanse, vwa di m desann, mwen desann. E m kanpe egzakteman kot vwa di m. Men m vrèman santi m paske zye m te sou lòt peyi. Gen de kote w rive fò w di bagay la jan l ye. Gen de lè Bondye pale avè w, ou anvi mete l jan w menm. Donk ou pa egare. Donk, men lè Bondye se pa w li ye, la bare w. E la mennen w jan l ye. Donk, li bare m, m desann. Epi li di m avanse. M kòmanse avanse. Men m pa wè anyen. Li di m avanse ankò. M avanse. Pandan m ap avanse konsa, m wè yon bèl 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 k ap bay mesaj. Donk, m pa konn si la pou sèlman m wè l aktif. Donk, sinyalizasyon l pase. Epi m sispèk m pale. Epi vwa li mache sou machin nan. Se yon ti machin. E gen de machin siperyè, gen de otorite, ou pral pran machin konsa ou pa menm. Paske ou pa monte sou machin. Donk, vwa di m mache sou fon ti mache menm fon. Se kò tèt. Ou pa ka lage m ap swiv machin. Vwa di m di w mache sou. Fè m mache. Lè m rive pwòp. A kote machin nan, m pa wè l. M pa wè l. Di l ankò, mwen te fin pèdi. Nan yon chemen. M wè pa gen moun ki desann vit, pa gen moun ki okipe m. Reziye m. Frape l. Jezi, Jezi va monte. Men pèsòn pa gade m. Li te tande. M ap fè son dènye. Li louvri de bra. Lòm mwen di m. Li ranmase. Fè son dènye fwa paske son imilyasyon nan yon machin. Donk ou gen dwa. Jezi nan monte. Gen de lè w ap mache akote, ou ka tou fou. Men se paske ou gen dwa ap frape w. Ou menm ou konn se Bondye k ap pale a, ou fou. Men w eseye l. E menm jan, moun, ou pa son moun ki malad, ki bagay. Bondye di w priye avè l. Ou pa bezwen ap kalkile èske l ap leve, l p ap leve. Ou priye. Li leve, leve, li pa leve. Men ou pa gen pou w met anyen nan tèt ou. Donk, mwen se mon dènye fwa m frape l. Epi lè m gade m wè l desann vit. Epi lè m gade m wè se zye l ki te gen dlo. Donk li te vrèman nan yon eta li te nesesite. Epi dlo ap sòti. Epi sa te Madanm sa, di misye sòti. M di mwen resevwa lòd pou m vin ede w. Men m pa konn kisa l ye. Di m vin, m santi pou m ede l. Imedyatman m wè dlo nan zye l, m di genlè ka gon kriz familyal. M di m vin la pou m ede w. Li di w panse w ka ede m. Men pou m fè l kout, li pa reponn mwen premye moman an. Se jiskaske m ap viv. Donk si yon moun tande, w ap tande m bay tout ti detay. Men m vle rezime paske se yon revelasyon pou m kontinye, men m vle angaje sa m te di a. Paske pwotestan frajil. Moun la di w te gen temwayaj pou bay, ou di nou pa bay temwayaj, sa sèlman fè moun nan pa beni l lakay. Donk, reyèlman, ou te di w ou gen yon temwayaj pou bay moun nan, ba li l. Se pa anyen, ou pa peye, w ap peye w pou sa, bay temwayaj la w fini. Ou pa konprann? Paske fò w jere kretyen, kretyen, kretyen frajil. Donk, reyèlman, e piske, epi m fè remak la pou detay yo, paske nou la gen tèlman detay, ou tande m pa bay tout detay, men m pa ka vin la m ba w tout detay, m ap rezime l, paske se orijinal la. E pa kasèt w ap achte pou w se òm de Dye k ap pale avè w. Donk reyèlman, m ap ba w ti rezime, men sa m ap chache lakay ou, se pou m moutre w lè Bondye avè w, ou pa gen pou pè. E gen moun ki la, m repete l ankò, si Bondye pa t avè w, ou pa t ap la. Ou pa t ap la. Konbyen moun ki dakò se Bondye ki mete w la? Se Bondye ki mete w la. Donk, m ap pale de sekirite, sekirite pèsonèl la, sekirite etènèl la. Kòmsi lè w fin gen Bondye, ou gon sekirite ki pa sèlman pou yon jou, pou de jou, pou al gen yon polisye, li etènèl. Donk, de jodi a jiskaske w antre nan wayòm Bondye, ou pa fouti òfelen, ou pa fouti pou kont ou. Depi w fin gen Bondye, ou gen Bondye nèt. Non, se sa m vle. Donk, l ap kriye. E pandan l ap kriye, epi aprè yon bon ti tan, li reponn. Li di m, mesye, sa w di? Li di m resevwa yon lòd pou m vin ede w. Kòmsi yon moun kè l fè l mal. Regade m. M anvi ale. Li di m, e si w vin ede m? Oh! Li di w kwè. Li di w panse w ka ede m. Li di madanm, si m pa t ka ede w, m pa ta ka viv nan machin la. Ou wè m mache pou m la, pou m ede w. M pa gen gwo kostim sou mwen, m pa gen gwo soulye sou mwen, men m vin la m ede w. M pa gen gwo machin m gen an, men m vin la. Li di men, Nan yon chemen trè danjere. Nou pral priye, leve kanpe, leve kanpe. Mwen t ape kriye. Pandan l derape. T ape rele. L ap kontinye avè m, men m ap priye nan kè m, m pa konn kote m pral tonbe, m pa konnen ki de pafwa nan levanjil la, nan mache chache w jwenn. Donk m ap kalkile. Wè, m ap kalkile sou tout wout la, m ap mande sa k pase. Lè l rive devan Damyen, lè l ap rive anfas Damyen, epi li mansyone. Li di, mesye, m pa janm fè peche touye moun. Li di, se pa mwen menm ki di w ann ale, se ou ki ale. Li di, mesye, m ap di w yon verite. Si w rive lakay mwen, ou pa ka ede m, ou pa tounen. M vin pi fò priye avè w. Chanje. Paske lè l di m p ap tounen, non, non, m wè sa pa yon ti deklarasyon kesyon fanmi. Paske si Malo pa dakò ak Mawoba, m ap al lakay mwen. Men li di m p ap tounen si m pa tounen. Mwen te fin pèdi. E n ap kontinye monte. Se zòn santral. Lè ap kontinye sou wout la. Epi, pandan l pral rive nan antre lakay, li di kòmsi yon dènye fwa. Dènye presyon kòmsi lafwa p ap frape, l ap frape, l ap frape, frape. Gen de moman nan vi w fò w konprann sa, ou mèt fè levanjil jan w fè. Gen de peryòd ou rive, se de peryòd kriz ke l ye. Satan frape w nan fwa w. Donk, frape m, dezyèm frape a, li di m ke èske lè w rive, w ap wè m pa p wè m. Li di si gon bagay ki fèt, m pa wè. Se pa kwè nan Bondye. Li di si nou pa wè ankò, sa di tou di m fin tou di m orevwa. Li di m, wa gade, gade lè w rive sa w ka fè a. Redi l ankò. Mwen te fin pèdi, alelouya. Vin wè papa. Ou fin di m sa, m pa rete. Fi a pa enterese nan mwen. Zye m fikse. Mwen t ape kriye. Se kòmsi m pa menm kwè. M pa kwè nan Maxo non. M vin kwè nan sa pawòl la di. Wi, pawòl la di, s on moun kwè nan li. Pran asirans sa, li p ap ka abandone. E se sa k bon nan Bondye. E diferans lè w kwè nan Bondye, lè w kwè nan pyebwa, lè w kwè nan labou, lè w kwè nan bagay konsa. E gen de kote w rive, gon demonstrasyon souverènte pou l fè. Donk, m pa met zye m sou mwen ankò. M pa zye m sou mwen, zye m sou Bondye. Men, lè l rive devan, m ka sone pou m wè pòt la ouvè. Jiskaprezan. Men m ap swiv, paske m wè pòt la, m pa wè moun pouse pòt la. Ti kè ki kapab teknoloji. Kapab teknoloji. Men gwo baryè wouj sa yo, m pa ta ka kwè ke se bagay mwen konn wè nan peyi. Nenpòt menm nan nivo de gwo peyi. Gwo peyi. Men nan Repiblik Dominikèn, mwen wè chak jou. Nan Las Amerika, mwen wè chak jou. Donk, mwen te fè anfans mwen nan Repiblik Dominikèn. Mwen ka wè kèk bagay. Donk, se sa k fè m konprann ke pòt la te ka ouvè pou mwen. Lè m wè l desann, m pa pale avè l. M sèlman wè l desann, li sèlman rive pap! M gade m wè yon ekip timoun, de ti zanj, m wè yo salye m, m wè pa nenpòt ki moun. Non, non, la m wè. Bon, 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 menm si li ta yon moun òdinè sou latè, li pa nenpòt moun. Paske mwen wè yo fè sa. E mwen, li pa menm kanpe nan stad. Sèlman desann machin. Mwen, pandan m ap gad ti zanj yo ki bagay la, li gentan devan konsa, epi m kouri dèyè. Paske m vin sonje l te di m veye sa m ka fè a. Mwen oblije, m ap veye. Kounye a, li kouri m vole dèyè. Donk, paske li te di m veye. Mwen menm m ap veye. Epi pandan m fè sa, m parèt, m jwenn li gentan monte yon ti mas eskalye, epi li gentan rive nan galri l, epi l kouche. Li bezwen m gentan wè l gentan kouche, epi m wè l retire tete l. M sezi. M rete de lwen, m ap tann. M wè l retire premye tete l la, voye l deyò. M wè l voye dezyèm tete l. Epi, m pa mache sou li ankò, paske l te di m veye. E, m a wè sa k ka fèt. Men sèlman, mezi tan m pale w la, m gentan met nenpòt 100 Jezi atè. Nenpòt 300 Jezi. M di, mèt lage, pito m lage Jezi, pito m genyen, pito m gen an rezèv. Ke m pran Jezi. Paske gen kote w rive, sèl sa. M ap lage l atè, li menm menm kouche. Lè m gade, de pota, yon gwo koulèv. Koulèv la pa vanse. Koulèv la pa vanse. Depi dat m ap pale avè w la, koulèv la ap vire de bò pou l mache. Lè l rive, koulèv la parèt tankou se mari l, epi li double l. Pandan l double l, epi l mete ke l nan vajen l. Epi l mete bouch li nan tete dam nan. Mwen, dam nan ap eseye voye je l pou l wè si m la. Se li te di m sa. Li rete konsa. Gade, e m kanpe a, m ap reflechi sa m Pase gen kote w tonbe, ou pa ka nan li sòm la, ou pa ka nan li vèsè. Kote w tonbe a, se pou ke se Dye reyèl. Epi m kanpe, m ap gade l, m ap gade l. E pandan m ap gade l konsa, depi kèlke segonn, byeneme, zye koulèv la vire. Se malis koulèv la, se riz koulèv la, koulèv la byen wè m. Se pou l montre m aksyon l. E lè l fin montre m aksyon l, li vire zye l li gade m. Lè l vire zye l kounye a li gade m, pandan segonn sa m ap pale. Yon koulèv ki pran tout tan sa pou l rive. Koulèv la gentan vire epi l disparèt. Dam nan di, pandan l disparèt, fè sa mal sou Li ranmase. Bondye, li konsole. Sòlda san antrènman. Donk kounye a, pou mal sou Sentespri. E nou tèren goumen, mwen m ap kouri sou fi. Donk se sa k fè demon an gentan ale, pou m rive sou fi a, pou l plonje sou mwen, kounye a m kanpe. Sa se tankou kay la gen de gason. Kanpe, kanpe, m tande vwa li, veye a, veye a. Jezi nan bonte. Dam nan fè. Lè m gade anfas mwen, epi m wè koulèv la ap gade m. Lè koulèv la ap gade m, m tande vwa ki sòti sou kwè a. Li sou kwè w venki, w venki. Li sou kwè. Sa fè gen de kote w rive, se sa w kwè a Bondye ap tann. Se konsa, si w kwè m ap venki, si w pa kwè, m ap kite w konsa. E lè m tande vwa a di m sa, m te pa lòt bagay pou fè, fò m pi fache pase l. M di, fò m parèt pi tèrib pase l. Epi sa w tande a, m di, epi m pale ak otorite, m di m pa konprann. M di m w ap kouri, m te kouri desann la. M di kounye a w kanpe anfas mwen, m di m pa konprann. M di si w pa vle mache sou mwen, m ap mache sou ou. Tankou, kòmsi m gade l tankou se yon moun ki devan m. Epi pandan m di sa, epi pap, m fè sa pou m deplase. Kote dam nan te ye atè a, dam nan leve, li lonje tete l. Epi dam nan kanpe dèyè do m, li di, m te di w w t ap jwenn. Sa di, koulèv la, dam nan, lapè Bondye avè w la. Wè, dam nan fin santi reyèlman, si m pa la koulèv la konsa, l konn sa koulèv la ye, li vin wè kòmsi m gen dèyè do m. Li santi m gen poto dèyè do m, m gen poto dèyè bannann mwen, paske jan m pale avè l la. Mwen m ap deklare, menm si sa ta difisil, menm si w ta yon moman pou tonbe, ke Bondye kanpe dèyè do w, ke Bondye kanpe dèyè do w. Konbyen moun ki dakò ke Bondye kanpe dèyè do w? Wè, ke Bondye kanpe dèyè do w. Leve kanpe, kenbe moun bò kote w la. Di ke Bondye kanpe dèyè do w. Di sa, di ke Bondye kanpe dèyè do w la. Men chita, men chita, men chita. Bay moun bò kote w la lanmen. Di n ap sove tèt nou, di n ap sove tèt nou. Kenbe Bondye avè w, di n ap sove tèt nou, di n ap sove tèt nou. Ya dam nan kanpe, dam nan kanpe. E finalman, m ap mache sou koulèv la. Mache sou koulèv la. M ap mache sou li, m ap mache sou li. E dam nan menm kanpe dèyè do m nan, l ap fè konpani. L ap di, di m te pale w. M te di w gon jou w ap jwenn yon moun. L ap koulèv, l ap joure koulèv la pou mwen. Parèt mwen. Se tankou m fè yon karate. M vole. Epi m kontravè l anlè. Epi m tonbe atè ansanm avè l. Pandan nou mare ansanm, m ale pou m aplike non Jezi. Vwa di m chak kou w ba li e mwen ki ba li. Li di w mèt ba l kou kote w vle. Li di depi w ba l kou konn se mwen ki ba l kou. M ba l kou pak! Li di m ba l kou m di w. Kòmsi pase li di m depi m ba l kou se li k ba l kou. Kòmsi ti kalòt m ap ba li a menm si m wè l senp se lesyèl k ap frape l. Lapè Bondye avè w, lapè Bondye avè w. Wè, lapè Bondye avè w. Donk, reyèlman, koulè m kenbe ke l, epi m kenbe lalwèt li. Finalman, m pa konsidere se yon dyab ankò. M pa konsidere se yon pwisans ankò. Men m konsidere se yon choz òdinè, se yon senp bèt, se yon koulèv reyèlman. Epi kounye a m kenbe. Koulèv kòmanse ap pale, m pa okipe koulèv. Koulèv pa konn pale reyèlman. M pa okipe koulèv la. Paske se yon koulèv ou ye. Ou pa ka pale reyèlman. Kounye a m kenbe l la. Dam nan gentan ap danse, dam nan gentan ap danse. Dam nan pa ka tann mwen pou m fin ak koulèv la. L ap di se Bondye pa m nan, l ap resi pran, li fou. Reyèlman, paske kè l vin kontan. Apa Bondye avè w, kè l reyèlman kontan. Epi, monchè, an rezime, dam sa libere. Paske li te pran Jezi kòm sovè pèsonèl li. E koulèv sa, li pote dispari pandan nou met dife sou li. E li kouri al pran gaz pou mwen. Li gentan al pran alimèt pou mwen. Reyèlman, m mete gaz sou li, epi m ap vide gaz sou li, e pandan l ap boule konsa l disparèt. Epi reyèlman, li sòti kite espas la. Kounye a dam sa, l ap danse sou tout wout la. L ap mande m, l ap esplike m kouman Jezi ye, èske se yon nèg wo, èske se yon nèg kout. Li pa reyèlman, li deja konnen, li deja konn kisa Jezi ye. Men, reyèlman, Se lè sa m di l, m di l, Jezi pa ni kout, Jezi pa ni wo, Jezi pa ni mwayèn. Ou konprann? Jezi gen tout wotè. M di, piske, m di si w gon pwoblèm wotè sa, l ap parèt wotè sa. Si w gon pwoblèm pi wo, l ap parèt pi wo. M mande w bat bravo pou Bondye. Aprèmidi a. Reyèlman, an tèm de sèvitè, nan pèsonalite w, reyèlman, nan fanmi w, nan anviwònman w, de sa yo rele de moman difisil, de siklòn pèsonèl, sa tradui mentnan yon leson pèsonèl. Se di chak moun gon desten reyèlman. E desten an li menm, lè w ap pran direksyon l gen opozisyon, gen de difikilte. Yo di pa gen pèsòn ki ka rive san obstak. Men yo di pou moun nan reyisi, fòk li rasire, fò li asire. Donk yo di gen asirans fizik, asirans ki responsab tout sa k ka rive w e ki ka responsab antèman e tout bagay. Men yo di nan levanjil la tou, kan yo pale de sekirite etènèl la, yo di gen asirans. E lè yo di gen asirans, se lè moun nan kanpe epi l konn dèyè do l, alelouya, li gen kèlke choz. Amèn. Wi, lè w asire, ou pa pale tankou tout moun, paske w konnen w asire. E gen bagay ki rive w, alelouya, se pa ou menm yo rele ankò, se asire a yo rele, paske se li menm ki responsab. Gen de dosye ou pa ka pran l sou do w. Donk, ou pote l vin jou, premye jou ou te pran levanjil la. Gen de chan desperans ou te konn chante, ki ka vin nan dòmi pandan w ap chante. Gen de konba ou konn ap mennen pandan w ap chante konsa. E finalman, yon gwo viktwa pran nan mòn legliz. Ou pa ka idantifye. Gen de viktwa ou pa ka mennen ale vizib san Bondye. Ou pa ka, gen de kout men ou ka jwenn nan men mistik. Men li pa pral lwen, paske l ap limite. E pa tout viktwa ke Satan bay. Donk, Satan gen limit. Li ka manifeste jan l kapab. Gen kote l pa ka rive. Paske l limite. Se pa tout bagay Satan di ke nou menm n ap dakò avè l. Paske nou konnen l limite. Wi, se vre, li fè moun kwè nan li. Men gen moun ki pa kwè ke Satan ka fè tout bagay. Paske gen de moun ki reyalize si Satan te ka fè tout bagay, Satan ta leve yo yon maten tankou yon fèy bwa pou l lage yo nan lanmè. Wi, pandan m ap pale a, m santi yon sekirite, chak moun ta dwe fè yon tchèkòp. Yon tchèkòp ki ta ka kòmanse sou kolektivite a, nasyon an. Kòmsi gen de moun nan asanble a ki ta kòmanse ap di, si yon vye jou ta rive sou mwen, se kòman m ap kanpe? Gen vye jou, ou pa ka fè l san w pa konnen w asire. Gen de moun nan asanble a la, yon mesaj pèsonèl a ou. Jan jennonm nan kanpe, l di aswè a menm, fòk mwen nan paradi. Sa se yon responsablite pèsonèl. Li pa enplike manman ladan l, paske kote l ye sou kwa a, li pa ka nan enplike frè ladan l. Li oblije adrese pou tèt pa l. Li pa ka okipe moun k ap pale bò kote l. E lè l fè tout vi l nan klas, li gen menm moun avè l. Jennonm ki bò kote l la, li pa konsa l pale. Se sou frekan l ye. Jennonm ki sou kote a, se di l ap di Jezi sove tèt li, sove. Sove l pou sove moun ki la. Kouman l fè pa ka fè ti mirak sa? Men li menm se pa sa l ta renmen aswè a menm. Ta renmen aswè a menm la. Li menm ta renmen aswè a menm mesi. Ta renmen aswè a menm. Konn kote m pral. M bezwen nan minit sa. M bezwen menm si m pral mouri talè konsa. Men m konn kote m prale. Felisitasyon. Jennonm nan di a Gòlgota. Alelouya. Wi, m vle pou sonje m. M vle Bondye sonje m nan sa k pral rive. M ta renmen l. M pa bezwen konn sa ki pou rive. Men m ta renmen sa k ap rive a. Lè l ap gwonde sa. Pou l sonje m. M pa bezwen konn sa k ap rive. M pa konn si se yon bonm m ap tande. M pa konn si se yon dlo m ap tande. M pa konn si se yon tranblemanndetè m ap tande. Men m vle l sonje m. M vle l sonje m. Wi, m vle l sonje m. M pa konnen si se mèkredi l ap vini. Se jedi l ap vini. Men nan enskripsyon ki gen Abraram, Jakòb, Izarak, m ta vle non m nan lis la. M vle l rele m, m vle l sonje m, m vle l rele m nan non m. Wi, m ta renmen sa. M pa gen pwoblèm ak Abraram, Jakòb, Izarak nan lis la. Men m vle non m la tou. M vle l sonje m. Alelouya! Non, non, m pa bezwen konnen pou bagay ki pral pase nan katye a. Men m vle pandan l ap site, pandan l ap site kay yo, pandan y ap manyen kay yo, m vle l sonje nimewo kay mwen. M vle l sonje nimewo kay mwen an. Wi, pandan m ap preche a, m santi Lespri Bondye ap kominike m de mesaj espesyal. Kòmsi m santi an matyè de sekirite kolektiv, sètadi se yon apwòch de yon mouvman, yon retonbe pèsonèl, yon retonbe endividyèl. Sa vle di ke tout gwo aksyon ki fèt, li kòmanse pa yon moun, li kòmanse pa de moun. Pa egzanp, yon bagay ki pase nan Actes chapitre 16. Nan Actes chapitre 16, vèsè 25, reyèlman, gen de nèg nan prizon, e finalman, mesye yo, yo kòmanse ap priye, yo kòmanse ap adore, yo kòmanse ap chache prezans li. E nan moman difisil nèg yo, nèg yo enplike Bondye ladan l. Nèg yo ap pran baton, men nèg yo gen sekirite, nèg yo asire, e nèg yo ap adore Bondye. Yo di pandan nèg yo ap fè sa, finalman, gon retonbe, gon retonbe ki ta kapab di pou yon grenn moun. Yon moun ki vle bezwen sekirite l, se yon jewolye. E se li menm ki kòmandan anndan, e li reskonsab pòt pou fèmen pòt prizon, pou ouvè pòt prizon. Li gon gran responsablite. E anndan espas sa, misye òganize li, e misye mande, jodi a menm, pa rapò a yon ak ke l wè, e ke gon tranbleman, yon tranbleman de tè k pase nan prizon an, e ke tout pòt prizon an ouvè pandan kle a nan men l. Pandan kle antanke jewolye, e gon kle nan men l, epi li wè yon pèsonaj ki vin wè nèg yo, e yo pa mande l kle a. E li konnen tout siperyè nan peyi a, menm si yo siperyè l, yo fò yo mande kle a. Il fò l jwenn yon òd. Yon òd mentnan. Jodi a nou ta pale de yon òd komisè di gouvèneman. Petèt nou ta ka pale de yon òd yon jij. Petèt nou ta pale de yon òd jan sistèm pa nou an ye a. Minis jistis ta dwe siyen pou kèk bagay. Fò yo ta konnen. Men non. Men de nèg sa yo k anndan yo di se kriminèl yo ye a. Se Pòl ak Silas. Yo di Pòl ak Silas nan yon tounen misyonè. Nèg yo mete yon mansonj sou nèg yo e yo mete yo nan prizon. Apre yo fin kale nèg yo. Yo di piske nèg yo asire, yo di nèg yo kenbe de men yo anlè. E nèg yo ap rele pèsonaj ki avèk yo a. Nèg yo gen esperans. Lè w gen esperans, ou pa tankou tout moun. Lè w gen esperans, sa pa vle di w pa soufri. W ap soufri, men w pa tankou tout moun. E pandan y ap chante anndan, tè a sekwe. E finalman, yon vizit de Dye envizib la, de Dye ki pa bezwen pèsòn nan, li antre san kle nèg yo. E li antre anndan, li wè nèg yo. Finalman, bagay la frape jewolye a. Bagay la touche misye nan ògèy li. Misye rele anmwe! Li di si pòt ouvè konsa, nèg sa yo p ap rete. Li di non, nèg yo rele, nèg yo di non. Nou asire. E piske n asire, nou pa ka kouri nan Nou pa ka nan sove. Paske nou gen esperans. Wi, nou kwè nou la. Yo di, nèg yo reponn, alelouya. Nèg yo reponn nou la. E piske nèg yo di yo la, Joli a di, men sa k rive a, m ta renmen konn pou nou sa. M pito kite tout moun nan peyi a m sove. Wi, m pito tout moun dakò, tout moun dakò leve kont mwen, men m vle zanmi l. E finalman, Jewolia dakò pèsonèlman. Jewolia dakò pèsonèlman pou l bay sekirite. Yon sekirite pèsonèl. Li t ap bay yon sekirite fèmen pòt, e li bay sou latè. Men lò sekirite reyèl nan Bondye sa sòti. Li di m vle sekirite sa. Jewolia dakò. E piske Jewolia dakò, yo di dakò sa vin retonbe sou sa yo rele yon aksyon, yon revèy kolektif, sa nou menm nou rele nan legliz evanjelik yon revèy familyal. E piske gon revèy familyal, misye di, alelouya, mwen menm mwen sove, e fanmi m tou dwe sove. E se sa de nèg yo di. Nèg yo di sove tèt ou e sove fanmi w. E kounye a la fanmi an sove. Paske gon moun ki dakò bay vi l ak Bondye. Lè yon moun dakò nan yon fanmi pou l leve drapo Bondye anlè, fanmi sa a libere ladan l. Lè yon peyi gon moun ki dakò mache ak Bondye, sa mèt pran tan, Bondye ap sove aksyon sa a. Wi, a Jerizalèm, la kominote jwiv jodi a bezwen yon revèy kolektif, bezwen yon revèy nasyonal pou yo konprann nesesite pou yo mete yo prè finalman pou ke genyen kèk grenn nan yo ki antre nan legliz la. Piske kounye a menm, gon tranzisyon k ap fèt ant Izrayèl kretyen an e Izrayèl ki kwè nan lwa Moyiz la. E tranzisyon sa k ap fèt la, se atravè tranzisyon sa. ke nou menm nou pral konprann trè byen kèk grenn moun nan yo k ap fè pati nou menm pou nou anlve. Jodi a kote m ap prale, pa rapò de sa k gen pou rive piblikman e istorikman, diplomatikman. Asanble a, m ta renmen nou di m sa. Pa gen anyen k ap fèt nan mond lan pou l pa touche nou dirèkteman. E nou di nou ka touche endirèkteman sou le plan ekonomik, sou le plan sosyal, men n ap touche dirèkteman an tèm de desizyon diplomatik. Pa egzanp, piske nan desizyon dè nasyon, nan administrasyon dè nasyon, evanjelizasyon se te baz ke Bondye te di l ap bay Ayiti yon posibilite pou n preche levanjil. Kounye a, Ayiti pral separe avèk de kategori moun. Pral gen yon kategori moun ki pral swiv konjonktirèlman jewopolitik lan, kote yo pral gade apwòch diplomatik, kote peyi a prale. Sa se de nèg k ap etidye peyi Dayiti depi lè l antre nan Eta dè Nasyon kòm manm fondatè. Finalman, li gen yon sans pou legliz evanjelik tou, pou yo gade l. E gen dèzòm pwofetik tou k ap swiv tou kòman mond lan prale, kijan mond lan prale pou ranfòse predikasyon yo ann Ayiti tankou lemonn, tankou Jerizalèm, Samari e tout Jide e atravè lemonn. Jodi a, m ap di asanble, nou pa ka neglije kan nou di sa k ap vini an. Wi, sa k ap vini an, nou panse l ap rive sou nou. Sa k fè l ap rive sou nou sou le plan diplomatik, se paske nou se manm Nasyonzini e nou pa yon senp manm. Nou se manm ki la depi lè l ap pran nesans. Depi nan premye reyinyon ki fèt mèt nan Kalifòni. E reyinyon sa a, prezans nou te la. Lè y ap redije chat la, kòmsi ki pou wetire atik, pou mete atik, nou te la. E se sa k fè nan Nasyonzini, yo ban nou yon plas espesyal, yon plas donè. Paske reyèlman, drapo nou an pa menm kote ak drapo dominiken an, piske se nou menm ki te nan redije chat la. E lè n t ap redije chat la, Repiblik Dominikèn pa t ko endepandan pou l te genyen yon reskonsabilite devan lemonn. Se poutèt sa nan lil la, yo te dakò ke nou pentire palè nou an an blan, menm lè palè dominiken an li an wouj, jiskaprezan li pa ka mete l an blan. Men nou menm, yo te ban nou chans la ke nou ka pentire menm jan a Washington. E se sa k fè, palè k te kraze a, li te gen tout apatman menm jan a Washington. Donk lè dezyèm nan vin monte, finalman, li pa gen tout kote yo, men gen de kèk espas ladan l. Men depi lè sa a, Bondye te fache, paske nèg yo te mete yon peristil ladan l. Donk yo mete yon peristil ladan l, yo remèt li bay yo, yo remèt li bay, yo remèt li bay yon manbo. E manbo sa a, se pitit Antwàn Simon. Donk se li menm ki te reskonsab pou dirije espas sa kòm manbo espas la. Donk, depi lè sa, yo di tout kay ki konstwi san Bondye, l ap kraze l. Finalman, l kraze 12 janvye k sot pase a. E jiskaprezan, se anba yon tant yo ye. Yo pa ka konstwi l paske yo di chak fwa yo manyen konstriksyon an, gon fòs envizib ki frape yo. Donk, chak fwa yo jwenn yon antant pou yo moute l, menm si lajan vòlè se vre, men se pa Ayiti k t ap konstwi l, se pa fim Ayiti k t ap konstwi l. Yo di se diskisyon Lafrans, Etazini, sa pa gade nou. Men sèl sa nou konnen, gen yon men vre. Paske yon espas senbolik konsa, li te dwe gentan kanpe. Piske yo gentan kanpe anpil lòt espas, anpil lòt espas kanpe tout sou kote a, konstriksyon tout gwo batiman nan zòn nan gentan byen wo, ebyen finalman, kote premye chèf leta a ye a, kote k reprezante tout peyi a, li ta dwe kanpe. Li pa ka kanpe. Paske gen yon bagay sou li. Donk, li dwe konstwi ak yon mesaj, ak yon diskou, ebyen li poko rive. Donk, nou se yon manm de Nasyonzini. Konsèy Sekirite Nasyonzini an, se li menm ki toujou pran desizyon nan kesyon lagè. Tankou pa egzanp kounye a, y ap tann, Lafrans ap tann, Lèzetazini ap tann ke Konsèy Sekirite Loni an bay dènye mo l pou di èske yo dakò twazyèm gè. Èske gè sa a posib? Talè a m te wè yon demonstrasyon de Kore. Efektivman, Kore sot fè yon demonstrasyon la a 600 000 òm. 600 000 e 73 kòmandan an chèf. E prezidan an te gen jeneral la, 2 jeneral yo soti, yo kouri de isi a Senmak. Yo kouri de isi a Senmak. E moun te ka wè vre, zam yo met deyò a e pa foto. Yo mete zam deyò e yo fè yon demonstrasyon 600 000 òm. E nèg yo di sa son fatra moun. Gen 1 milyon sòlda ki gentan dakò, yo pa bezwen madanm. Yo pa bezwen madanm, yo pa bezwen pitit. Yo sèmante, yo di y ap mouri pou koz lagè sa a. Sa fè lè nou gen de radòtè legliz. ki pa dakò fè levanjil, vire tounen yo gentan bouke yo pral dòmi lakay yo. E sa k fè nou pa ka jwenn okenn vrè revèy an Ayiti. Paske twòp moun renmen kabann yo. E sa k fè si Bondye te ka fè gen yon pèsekisyon k leve, legliz ta kanpe. Paske lè a rive pou legliz li menm, se pa kanpe n ap kanpe pou n al nan twazyèm gè mondyal, men nou menm nou te dwe pran chan desperans nou, Bib nou nan men nou, pou n te di alelouya, menm si m pa gen manman, m pa gen madanm, m pa gen fanmi, m pral pran lemonn pou Jezi. Donk te gen dèzòm. Menm si w pa ta ka di w ap pran lemonn pou Jezi, men w te ka di m pral pran Gonayiv pou Bondye. E si gen moun ki gentan kenbe Bib ou nan men w, kenbe Bib ou fò, paske nan jou k ap vin la yo pral rele w, paske lemonn pral bezwen w. Konbyen moun ki dakò avèk mwen? E konbyen moun ki aksepte sa? Donk, antanke manm de Nasyonzini, y ap touche. Menm si yo pa touche n atravè nou menm, men y ap touche n atravè minis afè etranjè a e le prezidan de la Repiblik. L'OEA, nou se manm l'OEA. L'OEA se li menm, nan tout Lamerik Latin nan, nan tout Karayib la, ki pou wè avni demokrasi. Nou se manm e manm fondatè. E lang pa nou an, li dwe o ran de lang anglè, espanyòl, fransè e pòtigè. E lè y ap pran desizyon, se de lang ki te gentan la, se fransè ak anglè, paske nou te la anvan. Sa fè lòt jou, menm si ou pa pale, men yon desizyon gentan pran pou ou la, se sa yo rele vwa diplomatik. Vwa diplomatik la, menm si tout moun pa pale la, premye nèg, premye chèf ou mete a, li ka pran desizyon pou ou. Sa di se la vwa de la mas ki dirije yon sèl grenn moun ki pou pale pou tout moun. Bon revèy, poukisa? Paske pozisyon Ayiti vin gen valè devan lemonn aktyèlman. Poutèt Ayiti sèlman vote nan l'OEA, li vote dakò pou Venezyela, epi li gentan kouri dan lemond antye. Li gentan fè istorisite Ayiti dan lemond antye, paske yo di li te dwe vote an favè Lèzetazini oubyen an favè Venezyela. Piske Venezyela fè anpil choz pou nou, nou menm nou sonje yo e nou vote an favè l. Men si nou ka vote an favè peyi, kounye a ou pa ka pran pòz ou pa anyen. Yo di w gen bagay k ap vini, ou menm ou di pa gen anyen k ap vini. Non. W ap enplike menm nan lavwa diplomatik. Ou pa ka pa pase. Donk gon lòt bagay ankò, ou se manm caricom. Lè w se manm caricom, tout sa k ap fèt nan Karayib la, fò w di mo. Fò w di si w dakò, fò w di w pa dakò. Donk kounye a lè yo pran 4 kontinan, yo wè sèl Karayib la ki gen plis levanjil k ap preche. Donk nèg yo jwenn yon sinyal ke lemonn ta dwe evanjelize nan dènye moman an pa dè predikatè ki soti ann Ayiti, paske Lèzetazini fayi a mizik. Piske kounye a, o nivo de la relijyon, yo fayi, paske yo rive fè yon antant, yo moute sa yo rele relijyon pou lapè. E relijyon pou lapè a, se yon antant yo jwenn ki ka gen lapè dan lemonn atravè la relijyon. E Labib pa dakò, lapè pa ka mete pa relijyon, lapè ka mete atravè Jezi Kris. Pa vre, sèvitè? Donk kounye a, yo rive avè l mentnan nan Karayib, Lamerik la Santral, li rive Gwatemala, li rive a Gwatemala, e li rive ann Ayiti, sa fè kèk ane la, li rive ann Ayiti, e li rekonstitiye de pwotestan, e de federasyon pwotestan reprezante pa prezidan federasyon an, li reprezante pa vodou, pa reprezantan vodou an malgre l mouri, men y ap voye yon reprezantan ladan l, legliz katolik reprezante ladan l, yo fòme sa yo rele yon relijyon ki ka bay lapè. Kisa k pral pase? Pandan gè a, yo pral vini nan peyi ki gen relijyon sa yo pou yo moute yon ekip ki pou ale pou al met lapè. Kounye a, tout radòtè k moute ekip sa yo, moun fou yo ye. Menm sove yo pa ka sove. Paske, pa gen okenn mouvman relijye k ap ka met lapè. Sèlman Labib nan men. Se pa pou al met lapè non. Pou al chache yon grenn nanm anvan l mouri. Bib ou nan men w, paske gen bagay fò l rive. Gen bagay fò l pase. Men fò m konn ki bò m ap ye mwen menm. Kot sekirite m ye. M pa ka al nan lemonn pou m al pot levanjil bay moun epi m pa klè mwen menm. Non, m pa ka fè sa. Non, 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 non. M pa ka Bib nan men, paske nan jou k ap vini la m pral wè l la, ou mèt tann li. Moun ki gen Bondye nan peyi Dayiti pral leve aktivite. Ou pral wè sa. E ou pral wè tou, nan jou k ap vin la, ou mèt chache dyab pou fè remèd, ou p ap jwenn li nan peyi a. Paske òm de Dye pral kanpe. Lè Bib ou nan men w, chan desperans ou nan men w, yon gè pral fèt, mouvman relijyon pral degaje l, e sa k fè mwen di, Yon nèg ki nan Bondye, ou pa ka fanatik legliz. Non, non. Lè w nan Bondye ou menm, ou fanatik laverite. Depi yon nèg kanpe nan lapawòl, ou avè l. Depi nèg la pa nan lapawòl, ou pa nan kont avè l non, men w pozisyone w. Èske w dakò avèk mwen la? Ah, tande byen, tande byen, tande byen. Nou vle tande levanjil? Tande byen wi. Ou vle, èske w vle tande levanjil mwen di w? Ok. Sa m ap di yo la, poko gen powèm ladan. Se bagay, sa vle di sa m ap di w e bagay pou manyen w, bagay pou wè w. Paske pa bliye, se gade n ap gade ki sa k pral vini an. Tande byen. Mouvman relijyon pou lapè a. Leve monte Jezi nan monte. Fòk òm de Dye nan moman an. Lèzòm ki enfliyanse. Fò yo kesyone l. Fò yo kesyone l. Pa kesyone an divizyon, men kesyone l an matyè doktrinal. Leve monte Jezi nan monte. Alèk ka kesyone l paske ti pastè konn al kesyone l. Alèk ta dwe kesyone relijyon pou lapè a, pou yo ba l yon rapò. Sa sa vle di lè l reprezante a kouman l ye. N ap met tèt nou ansanm, n ap di sa. Lè seremoni an kòmanse, kouman n ap adore, ki dye n ap rele, kiyès n ap mete prensipal. Sa dwe klè. Wi, sa dwe klè. E pa Alèk sèlman non, tout gran mouvman nan peyi a, li dwe klè. Donk li klè, li klè. Menm jan, talè a telefòn mwen sone la, pandan m pale a nèg la, premye sa nèg la di m, li pral rele Alèk tou. Pou yo òganize yo, yo di jan peyi a ye a, nèg yo di yo mande 3 jou. Men pandan nèg la rele m nan, y ap rele Alèk. Li respekte Alèk. Kounye a, gran telefòn mwen nan men m, nèg la fin rele m nan, m ba l lide pap. Li te pap. Nèg di m èske si m dakò pou Alèk, m ka al voye telefòn ba li. M pa ka fè radyo a, m pa ka fin pot telefòn bay Alèk. Jezi nan monte, Jezi nan monte. Ki kote ou rive si w pa pran tèt moun ap fè w tounen yon radòt. Voye kou anlè a òm de Dye y ap chita avè w. Paske kounye a nèg yo di pou jan yo wè bagay la pral nan lemonn, yo mande 3 jou pou Ayiti. Sa yon bon ide. Men kouman y ap fè l? Paske si n ap chache ranje yon bagay, paske sa k ap òganize dan lemonn nan se yon ògèy k ap travèse nou. Se yon ògèy li ye, e nèg yo ap goumen kanmenm. Se yon ògèy li ye. Depi w gen ògèy, donk ògèy ou p ap kanpe. Nèg yo jan ògèy la ye sou nèg yo la, nèg yo p ap kanpe. Nèg yo p ap kanpe. Nèg yo mobilize tout lame, nèg yo p ap kanpe. Ògèy. Donk, piske, e ògèy la, pou wè nèg ki pi ògèy a, li k ap tonbe anvan. Nèg la ògèy. Paske gen de nèg e konsa li ye, l ap goumen avè w, li di li fò, li fò, teke pyè dlo pou wè l tonbe atè a tout kostim li. Donk, li menm ki te pou li pi mechan, li tonbe anvan. Donk, yon seri de bagay la se ògèy. Men ki moun ki ka fè disèneman? Se moun ki, ki moun ki kapab disène sa k ap pase a? Se moun ki gen disèneman, se moun ki gen konesans de la parole de Dieu, se moun ki gen lide sou la pwofesi, la fin des temps, se moun ki konprann sa k rele la fin des temps, se moun ki konprann de pwofesi k ap avanse vè la fin des temps, se moun ki konprann sa yo rele entwodiksyon vè la fin, ki moun ki esplike sa yo rele peryòd de la gras ki pral fini. Se pou moun kòmanse konprann lè peryòd legliz la pral kòmanse fini, gen de aksyon pou kòmanse fèt ki se mizanplas. Fòk gen de mizanplas k ap fèt dan lemonn pou legliz la menm gentan prepare l pou l ka konnen ke li nan woulib kounye a, nenpòt moman twonpèt la ap sone. Donk Jezi p ap parèt pou l di men a kilè l ap vini, men depi w gen disèneman, w ap wè ki peryòd l ap vini. Paske gen de bagay k ap pase, menm si w ta yon moun ki fou, fò w ta wè Kris nan wout. Donk si yon moun ta mande w ki jou, ou pa konn ki jou li ye, men sa k ap pase la, li mande m pou m mache dwat. Li mande m si m te konn bay manti, pou m fè yon kanpe sou bay manti. Si m te konn kase kay moun, pou m fè yon kanpe. Si m te fentè, m pa klè, se pou m kanpe. Gen kote yon nèg a chan desperans nan men w, ou pa ka preche moun a chan desperans. Donk gen de moun ka yon chan desperans, se yon bon sware k rive pou Bondye lage yon kantik sou kè w, pou manyen preche tèt ou pou wè ou fè levanjil twòp mal. Èske w dakò avèk mwen la? Men ou pap ka parèt sou nèg sa pou di l preche levanjil. Donk gen de nèg ki la, pa egzanp yon nèg ki konnen anpil, ki li anpil liv, ou pa ka konvenk nèg sa si se pa li menm ki dakò pou l wè tan an mande l vin met ajenou atè a la. Èske w dakò avèk mwen? Tan an mande l pou l fè yon kanpe devan Bondye. Pa egzanp, sou lavwa de diplomatik. Men lavwa de relijyon, lavwa diplomatik la se sa, men lavwa de relijyon sa l ye. Lavwa de relijyon an, sa vle di ke tout sa k ap fèt, ou enplike. Tout sa k ap fèt ki enpòtan. Kisa k gen sou la relijyon? Yo mande pa finansye okenn mouvman ki gen yon mesaj ki chita sou Kris. Sa vle di ke Depi w nan yon peyi kounye a, ou te mèt a 80 pousan, ou te mèt 100 pousan ou te ye, enben gen yon estrikti sou le plan entènasyonal, yo mande pa kite lajan sikile nan mitan pwotestan. Paske li frajil. Yo di si lajan sikile nan mitan pwotestan, pou pwotestan gen kòb nan men l pou l tonbe fè kwazad, li p ap. Donk, non, sa m ap di w la, gade. Se sa m ap di w. Yon ONG ki gon tandans pwotestan pa jwenn okenn èd. Ou pa gen dwa jwenn èd ni nan Nasyonzini, ni nan gwo konpayi. Gen lè moun gen, gen pèp la pa konn bagay sa. Kèlkeswa konpayi, menm si se yon konpayi de telefòn, mennen ankèt sou gwo konpayi de telefòn pou wè ki valè gran lòt estrikti yo, yo bay posibilite. Depi yo gen 100 moun nan òganizasyon an, yo ka benefisye pou yo fè apèl, pou yo pa bezwen peye plizyè telefòn a yo menm. Enben, valè ou menm ki gen nan peyi a, di m konbe nan nou yo bay telefòn. Donk, gon lòd pou lajan pa vin nan mitan. Dezyèm bagay, legliz evanjelik k ap preche levanjil, yo di mennen tout konba pou yo pa ini. Donk, legliz evanjelik la, li pa gen dwa antann li, li pa gen dwa òganize l. Sa k fè yo pa vle lajan an vini? Paske si lajan vin anndan sektè a, l ap inifye. Fòk li pa gen lajan pou l gen pwoblèm ekonomik, pou yo itilize dèzòm ak Jean Desperance pou yo antre nan mitan menm sektè a e divize l. Paske jou li ini, l ap pran lidèchip la e l ap gen posibilite pou l evanjelize lemonn. Pa egzanp, Ayiti nan kwòk kounye a. Ayiti ant yon pwofesi pou l preche lemonn, epi l gen dè demon k ap veye l. Donk, Ayiti sipoze bay mo pa l a la bèt. Pa egzanp, dirijan k pral dirije lemonn antye a, Ayiti ap vote tou. Sa vle di Ayiti pa ka pa vote la bèt. Men pou Ayiti vote la bèt, fòk Ayiti gentan evanjelize e fòk Ayiti gentan, Ayiti kretyen an dwe gentan anlve pou nòs de lane. Donk pou Ayiti antre nan eta dè nasyon pou l evanjelize, fòk gen dèzòm pwisan ki ka rive kòm yon jij. Fòk gen dèzòm pwisan, onksyone, ki kapab rive yon gran pwofesè, ka rive komisè di gouvèneman, ka rive minis jistis, ka rive nenpòt bagay. Poukisa? Lè sa, pral gon konplikasyon de pèsekisyon ki pral kouri dan lemonn dòd diplomatik. Pa egzanp, si yon nèg prezidan l pa gen dwa pale anpil pou l pale de Jezi sèlman, fini l fini, l ap eskandal mondyal. Donk, men fòk yo di l, paske non Jezi dwe moute tribin Nasyonzini. Sa vle di, avan Jezi retounen, fò non Jezi moute tribin Nasyonzini. E pandan m ap pale a, m deklare, nenpòt bagay Bondye ban m posede, fòk levanjil antre ladan l. Pa egzanp, pandan m ap pale la, m deklare, gen moun la anvan dimanch rive, Bondye pral leve w. E nan tande, tande sa m ap di a. Ou wè reveran, ou wè talè a pandan w ap pale a, lespri Bondye ap fè sa. Ou wè pandan w ap pale de lajan ekonomik, ou pa di m anyen afè. Ou pa di m anyen afè. E pandan n ap pale a, ou gentan sekwe. Genlè gen yon rezon k fè Bondye fè levanjil sa. Pa gen de levanjil pou w preche, depi nèg la ba w lajan, bouch ou plen pay. Pa, pa. Sa vle di, sa vle di, avan dimanch rive, fò nou priye pandan pwisans sou nou pou Bondye leve yon ti gwoup milyonè nan mitan nou. Nou ka milyonè. Tande byen, nou ka milyonè. Se Satan k fè nou konnen nou pa ka milyonè. Nou ka milyonè, nou remilyonè ankò. Tande byen sa m ap di a. Kounye a, sa k dwe pase? Se yon inite k pou kòmanse. Dè asosyasyon e dè òganizasyon, yo antann yo e defini yon estrateji ekonomik. Yon estrateji ekonomik. M sot wè bagay la, m konn sa m ap di a. Yon estrateji ekonomik. Lè w gen lajan nan pwòch ou, ou parèt kote w met Bondye kanpe, moun bese tèt devan l, paske yo wè l. E Bondye gen kòb. Tande byen, ou konn sa misye fè? Sèlman nèg yo inifye pou yo lapriyè, Jezi fè yon demonstrasyon devan nèg yo, nèg yo sezi. Sa l fè? Li rele Pyè. Pandan l ap antre anndan bay, tout nèg konn se pòv li ye. Vye pòv nèg ki sot Nazarèt, epi li di jodi a l ap bay nèg yo leson. Epi l ap antre, pandan l ap antre nan tanp la pou nèg yo, epi gon taks pou peye. Gon taks pou peye. Misye pral montre kòman l pa gen pwoblèm ak taks la. E misye pral montre tou kòman lemonn se nan men l. Li rele youn nan disip yo, li di, ou mèt desann bò lanmè a. E lè w rive, ou mèt kanpe nenpòt moun ou wè, epi w wè l, tcheke l. Kot mezi kòb m bezwen. Misye pa gentan rele nan telefòn, pa gentan. Misye pa gentan fè okenn vèvè. Misye sèlman kanpe fèm. Pandan Pyè desann, li parèt sèlman konsa, li gentan wè pwason byen swèt. Se pa konn se nan syèl li sòti, kote l sòti la. Li parèt, li parèt, li pote lajan nan bouch li. Mezi lajan l bezwen an, epi misye pran l, pwason. Donk, jodi a la, pou gwosè Bondye sa pou peyi, bon m deklare, tout vye lespri mizè w ap tonbe atè. Bondye ap leve tèt ou. L ap leve atè. Donk, Dieu puissant, Dieu puissant. M vle, kote w ye a, kanpe. Di tout lespri povrete tonbe. Ou mèt chita, ou mèt chita. Ret kwa w ap. Avan dimanch, avan dimanch, m ap fè yon bagay la m pral di. Avan dimanch, Seyè a pral revele m yon senbolism de kèlke grenn moun, e pa tout foul la. W ap wè yon senbolism ki va 21 moun, li kapab 100 moun, li kapab 30 moun, epi senbolikman, k ap poze yon ak senbolik o non de foul Gonayiv la. Epi, k ap pote fon sa, e sa fè m p ap di konbyen, m p ap di sa, pou l ka fèt mirakilezman. Fon sa ap vin nan kès alèt. Sa vle di alèt. M ap tou di w sa. Sa m ap di w la, m pwofetize, m ap pwofetize. Jenerasyon pa nou, e sou do levanjil li ye. Si levanjil pa bay yon altènativ, Ayiti ap peri. Avèk de men w konsa. Premye bagay. Dezyèm bagay, jenerasyon sa k ap antre la, jenerasyon ti bout pantalon sou dèyè, ki, paske yo pa t gen mwayen, kounye a yo vle finansye tout mouvman debandad la, wi. Sètadi, lontan ann Ayiti, yo te finansye kanaval sèlman. Yo te finansye kanaval. E yo te finansye l o nivo de 2 depatman, se Lwès e Sidès. Sidès te fè kanaval nasyonal, epi ki pote imaj Sidès. Se premye kote kouran te antre. Sa di pou tout peyi a, limyè antre nan Sidès. Sepandan, yo te fè yon mouvman kote tout sa k nan peyi a, yo danse koulè yo. Kounye a, ou te vin pou mouvman Pòtoprens, lè l fè mouvman Pòtoprens la, yo bay lajan ladan, men se yon mouvman kat kominalite, sa vle di yon majistra t vle fè mouvman lakay li, men nan yon kwen l danse. Men kounye a, se tout lari a, bis ap moute sou bis, ti jèn inivèsitè nan lari a. Lòt jou, se nan zòn Gonayiv la, yon bis moute moun k ap danse, kanaval ap rale. Donk ou ka konprann, dans le monde entier, wout nasyonal nimewo 1, se de wout ki gen de sinyalizasyon k ap di bèt pase la, moun ka kanpe la, machin kanpe la, otobis kanpe la. Ann Ayiti, tout wout sa yo, se de jèn timoun 15 an, 20 an, 10 an nou genyen, ke Leta finanse pou danse nan mitan lari a. Machin ap pase, desann rad yo, pitit ou. Donk se jenerasyon sa w ap prepare pou fè sa. Donk kounye a, w ap prepare yon jenerasyon ke tout seksyon kominal dwe gen rara, tout seksyon kominal dwe gen kanaval, li pa gen fakilte, li pa gen inivèsite, li pa gen legliz. Yon zòn ki gen 50 legliz nan zòn nan, yo ta dwe reyini tout 50 legliz sa a pou lapriyè nan zòn nan e fè tout nèg yo tounen ajan de devlopman pou zòn nan devlope. Kounye a pou yo fè yon sant de devlopman nan zòn nan, nèg k ap bay pwofesè, nèg k ap ede, epi nou fè yon 10 000 moun pale Chili. Non, se lajan k bay nan zòn nan pandan w pral legliz, nèg yo bloke w nan wout la, bib nan men w, vakabon ap kriye ba w nan machin ou an. Donk se sa w gen nan men w la. Donk kounye a fò w degaje w pou Bondye ba w lajan nan pòch ou, ba w pisans. Kounye a w gen pisans pou w arete demon sa yo k ap fè timoun yo eta sa. Donk nou p ap nan kont a nèg, men n ap nan kont a demon. Se yon baka k fè sa nan peyi a. Dezyèm bagay fò n gen kòb, fòk kòmanse gen nèg ki dakò pou gen avyon. Fòk gen nèg ki dakò anvan w mouri, menm si w sou baton, yon nèg nan mitan nou ka gen yon avyon pou pote yon 100 nèg al preche nan Karayib la. Sa pa vle di w pèdi. Gen de radòtè nou gen nan jou sa yo, fòk Lespri Bondye desann sou ou pou w jwenn nèg la, pou w di nèg la, nou gen 20 tan n ap fè radòtè, jodi a n fè yon bon levanjil. Wi, menm si nèg la fache avè w, ou kenbe men w, ou di sèvitè, se levanjil n ap fè, non ap site nan tout kafou, nan tout lari, anba tout raje. Jodi a, nou bezwen met bagay sa yo de kote, nou bezwen yon levanjil dènye tan, paske sali a pèsonèl, sali a li etènèl. Ann met tèt nou ansanm pou Satan tonbe. Pa epi gen moun nan asanble a la, m ap tou di w sa. Ou te mèt fè sa w vle, Anvan dimanch rive, fò w santi Bondye anndan vant ou. Tande byen, anndan kè w, nan lespri w. Pa egzanp, gen de moun la, lè w dòmi, ou mèt fè nwit la, ou pa ka reve anyen. Menm si w reve yon bagay de Bondye, anvan 5 è, w bliye. Men si w dòmi, w tonbe nan ravin, ou sonje. Si w dòmi, ou wè dyab kouri dèyè w, ou sonje se yon bèf ki kouri. Men lè Bondye pale avè w, ou pa ka sonje anyen de Bondye. Se yon madichon k dèyè w. Donk, kounye a la, nan levanjil dènye tan kounye a, fòk Bondye kòmanse pale ak zòrèy ou. Fòk Bondye kòmanse lonje men ba ou. Fòk Bondye kòmanse di w sa l ap fè avè fanmi w yo. Fòk Bondye di w ki avni fanmi w yo nan semèn k ap vini an. Konbyen moun ki dakò avèk mwen? Konbyen moun ki dakò? Alelouya! Konbyen moun ki dakò? Menm si sa difisil, alelouya, menm jan l te parèt a Gòlgota, a Jerizalèm, li parèt yon dife, dife a limen, dife a limen, limyè a limen nan fènwa. E menm lè fènwa depi midi te anvayi latè, men vè 3 zè konsa, limyè a parèt. Menm si inyorans anvayi tout peyi a, men gen kèk òm de Dye la, fòk limyè sot nan ou pou anvayi zòn nan. E pandan m ap pale a, koute byen. Pa egzanp, èske nan asanble a la, gen moun ki la ki vle pwofetize pou se Siyon, Ayiti, pou se Jerizalèm? Èske gen moun nan asanble a ki dakò avè m pou w pral restore? Èske w dakò ou pral restore? Èske gen moun la nan asanble a la ki vle di m ap restore? Wè, èske gen moun la ki vle fè yon kri ke y ap restore? Èske gen yon moun ki vle fè yon kri ke y ap restore? Wè. Alelouya! Tande byen, tande byen, asanble a. Tande byen. Èske gen jenès la la ki pa la k mache legliz yo menm, men ki santi levanjil sa travèse yo, k ap di fò yo travèse? Èske gen de moun la ki poko, ki jenès la? Se jenès inivèsitè a. Se jenès ki nan segondè k ap fòme filozòf yo la, ki dakò se pa fwa sa y ap ba ou la ki gen kòm avni, ki vle kanpe pou di wi y ap pran. Èske gen moun ki poko kretyen la, ki vle fè sa kòm yon grandè, ki vle leve men anlè pou di, pou fè yon kri kote yo ye a? Tout moun ki pa kretyen la, fè yon kri pou tande. Tout moun ki pa kretyen la, fè yon kri. Bravo, bravo. Ou santi w gon bagay ki kenbe w. Ou gon bagay ki kenbe w. Ni avan dimanch fò sa fini. Èske gen moun la ki poko kretyen ditou? Ki poko kretyen ditou, men ki santi gen fòs sou li pou l leve men l anlè sèvitè? Bravo. Mèsi. Mwen wè plizyè moun leve men anlè. Èske gen moun la nan asanble a la? Pandan mesaj la ap preche, men ki santi si yo te nan plas fanm nan, yo te ka gaspiye. Men menm jan Jezi te voye yon moun al sove fanm nan anndan yon machin, Bondye ka al, Bondye ka al sove w anndan lakay ou. A, konbyen moun ki dakò avèk mwen la? Wè, m santi levanjil sou le plan relijyon an, demen m ap demare l ankò. M ap demare l ankò. Men demen se vre, m pwomèt ou tou, m pwomèt ou tou pou m kapab fè yon ti ouvri zye w sou antant ki genyen sou le plan mistik ant Ayiti e 3 lòt peyi. M ta renmen prezante l pou ou o nivo de konesans. Men anvan m al pi lwen, m ta renmen ke asanble a la, anvan m remèt mikwo a la, èske genyen kèk òm de Dye ak fanm de Dye ki dakò ane sa menm gen dyab fò w koube yo, gen dyab fò w bese yo devan ou? Konbyen moun ki dakò sa la? Vwala. Konbyen moun ki dakò w ap idantifye yon moun bò kote w la, ou santi Bondye ka itilize w pou li menm? Ou ka evanjelize l aswè a. Pa gen moun Bondye ka fè sa la? Pa gen moun ki ka fè sa la? Hein, ou dakò? Èske w dakò? Èske w dakò? Enben, kite m di w yon bagay. Dieu va restaurer. Dieu va restaurer. Demen n a pale. Kenbe, kenbe mesaj la. Aswè a menm. Dye nou pale avè w. E pa bliye, pèp Bondye a, gon fèb li rès. Gon fèb li rès pou Izrayèl. Gon fèb li rès pou Gonayiv. Gon fèb li rès pou Ayiti. E gon fèb li rès pou Nan yon chemen trè danjere.